DG Benel bay yon enfòmasyon la. Bonsoir, bonsoir, e m salye nou mesye, dam, e tout ekip Regard FM lan. M kontan la avè nou. E jan DG Benel sot di l, 4 an pa 4 jou. E Radio Regard kreye, fonde lan kontèks patikilye, e lan plen batay. E jiska prezan batay la poko fini, paske toutotan ke lòt Ayiti a, nou poko wè l sou ray pou nou jwenn sekirite, pou n jwenn sante, pou n jwenn bon jan levasyon, pou n jwenn jèn yo k ap travay, enben batay la p ap kanpe. E n ap kontinye batay la e nou la aswè a pou nou ankouraje batay sa ke Regard FM atravè PDG li, Jean West Apila Morin, akonpanye de tout bèl ekip sa a, e ap kontinye fè, e m panse ke se a felisite, e nou kontan la a. Nou konnen Regard pa ka ap fete yon anivèsè, yon nouvo prentan pou n pa la. Menm lè nou pa t prezan, si sa ta rive ke nou pa t nan peyi a, de fason fizik, menm pa telefòn, fò nou ta patisipe a Regard pa rapò avèk pwoksimite, pa rapò avèk ansanm de travay, ansanm de batay ke Regard ap fè nan peyi a, e pa rapò avèk ansanm de batay ke RIS, ansanm de jounalis nan Radyo Regard ap pran nan kad chanjman pou yon lòt Ayiti, nou pa ta ka pase nou de moman sa a pou nou pa prezan aswè a. E nou gen chans nou Ayiti, fizikman, nan estidyo Radio Regard pou n non sèlman salye PDG Morin e salye tout ekip la, e poukwa pa felisite pèp ayisyen an tou ki toujou sipòte Radio Regard e tout ekip Radio Regard la, tout ekip 92.5 la. Wi, e 1 plis 2 e A plis B, e pa rapò avèk anpil jèn jounen jodi a ki ka pran nou 2 a espesyalman kòm egzanp, pa egzanp kote nou sòti jounen jodi a kote nou ye, e ki konsèy nou kapab ba yo pa rapò a rezilyans y ap manifeste nan sans ke peyi a vin yon ti jan pi difisil, ensekirite, yo pa wè anwo, yo pa wè anba, ki konsèy nou ka bay jèn sa yo jounen jodi a? Bon, dèfwa nou konn fistre, dekouraje pa rapò avèk batay ke nou fè, e batay ke nou mennen, se pa t pou nou te la. Men nou menm, nou pa janm dekouraje. N ap di jèn yo kwè nan Ayiti, kwè nan lòt Ayiti a. Jan anpil moun konn di l, lòt Ayiti a posib e nou kwè ladan. Nou p ap dekouraje, rete fokis e kwè nan konviksyon ke nou genyen pou peyi nou. Renmen peyi nou, paske jan prezidan de regrete memwa le feu e prezidan, ansyen prezidan ameriken de regrete memwa te toujou konn di li, ke se pa di ke sa peyi a, m kwè se Kennedy, John Fitzgerald Kennedy, pa di ke sa peyi a ap fè pou ou, okontrè se ou menm ki pou di kisa ke w ap fè pou peyi a. M panse se nan sa pou jèn yo kwè. Epi kwè nan lekòl. Jenerasyon an jenerasyon ba w garanti batay ke w te fin fè a. Jodi an, gen yon pakèt timoun, si m ta pran yon senp egzanp avèk nou, w ap wè Chalo Jacquemin Junior, se pa Chalo, se pa Chalo Junior moun yo te konnen, men se atravè sa papa l te konn fè. Se desuit answit de yon pakèt lòt moun. Batay pa konn pèdi. E m toujou di, pa gen kesyon de moun ba w kout ba, moun ba w si, moun ba w sa, se eksperyans ke l dwe ye pou ou demen maten pou w konnen ki kote ke ou dwe mete pye w, kote ke ou pa dwe mete pye w. Sa w ap kritike lakay moun nan kòm defo, kapab se li menm ki kalite lakay pa w, men sa ki kalite lakay pa moun nan, se li menm ki defo lakay pa w. Paske chak moun, se de pol li ye, se negatif e pozitif. Sa vle di, nou tout nou dwe gade, kwè nan tèt nou e a chak moman ke nou nan yon espas, se toujou goumen paske w ap toujou bezwen moun pou avanse. Pa pè pran kou nan men moun, se kontinye sèlman pou kontinye goumen. Di ke se vakabon ki fè politik pou nou de byen pa fè politik. M ap di jèn yo pa pran lan kaponaj sa a, pa pran lan kou sa a. Paske se la politique qui détermine tout. Notre avenir dépend de la politique. Depi gon bòn politik de gouvènans k ap pèmèt yon bòn politik sekiritè, yon bòn politik sanitè, yon bòn politik edikatif, n ap wè ke devlopman ap fèt. E kontinye fè politik, pa okipe moun k ap di nou ke se vakabon ki fè politik. E pou m fini kòm nou rantre nan sa. Paske jan posib la, paske se politik lan ki deside sou avni nou, sou avni fanmi nou. Se politik lan ki la pou planifye edikasyon, sante, tout bagay. E moun k ap di w pa fè politik lan, li menm li fè l pou l fè bè pa l, li fè l pou l regle zafè pa li. Men li menm li dekouraje w. E li vle ke se kite pou kite peyi a, a chak fwa yo mete de pwogram pou ou, pou pati, pou si, pou sa. Men se batay pou batay, se entegre pou nou plis entegre nou nan kèlkeswa sa n ap fè a. Vwala.